nèg la. Silans. Antouka, nou retounen. Èske tout moun nan plas yo? Èske tout moun ansanm? Èske tout moun nan plas yo la? Nou retounen, tout bagay set up, tout bagay tèt frèt. 2791 moun, n ap monte jiska prezan, n ap monte, an nou pa, mezanmi, gen moun ki te leve. E sa m swiv la, gen moun ki te leve nan plas yo, yo di m Daloulou te gentan al achte chips. Antouka. Yo di m madan Mèch ki te al achte pizza men ki retounen chita nan plas li jiska prezan. Drex, èske w nan plas ou? Èske nou tout nan plas nou? N ap monte la, n ap monte 3235 moun, n ap monte jiska prezan. Ann ale konsa. Nou pote yon ekskiz avèk tout moun nan ki te deja prezan nan live la. Yo di m HBB t al achte chanpay. Antouka, chita, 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 tout moun. Nou pral pati wi la. Beat pa gaze cho. N ap mete kò, n ap monte, n ap monte, n ap monte, n ap monte. Mezanmi, Hit Magazine monte, l monte, l monte, l monte, l monte. Woy! Tout moun nan plas yo. Wiki peyi a chita nan plas ou. Mezanmi, mezanmi, felisitasyon avèk tout moun ki pa t leve. Gen 5000 moun ki te chita la. 5000 moun te chita. Abdias te gentan leve al pran ti pizza. Men l retounen chita nan plas li nòmalman. Antouka, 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 mezanmi, pandan n ap chita, pandan n ap retounen nan plas nou, an nou fè ti kwense kò nou pou lòt moun ki potko la a yo fè ti chita ansanm avè nou. Èske nou konprann? Fè ti chita ansanm avè nou paske anndan djaz la la, nou ka pran 15 000 moun flat. Nou ka pran 15 000 moun move. Nou ka pran 15 000 moun. Antouka, gen yon pakèt moun ki poko. Mezanmi, n ap mande ansanm avèk moun ki nan bar yo, pa vann bwason pou kounya. Pa vann bwason pou kounya. Voye tout moun al chita nan plas yo. Voye tout moun al chita nan plas yo. Soukaina ki gentan la. Yes, Soukaina prezan kounya. Antouka, m salye tout moun Miragwàn, bèl moun Miragwàn. Antouka, m salye tout moun ki nan plas yo la. Avanse, Ricardo Beats kwense kò bay JP Nation chita. Kwense kò bay JP chita. Avanse, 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 avanse. Avanse, gen plas toujou, gen plas toujou, gen plas toujou. Gen plas toujou. N ap mande bar lan pa vann bwason ankò, paske la nou retounen, rekreyasyon an fini, pa vann bwason ankò. Tout moun nèt, avanse bay, avanse non. Avanse. Antouka, Soukaina, Soukaina ki la, mete dife, mete dife, mete dife, mete dife, mete dife, woy! An nou kounye a voye envitasyon bay Soukaina Marcellus, 4605 moun retounen flat. Mechanste ki gentan prè. Men k ap tann, k ap tann, k ap fè koze, k ap met bagay. Antouka, Drex, Drex Cool, pa leve kite plas ou, paske pral gen 5000 moun ki pral antre la, pa leve kite plas ou, silvouplè. Èske nou tout nan plas nou la? Èske nou tout nan plas nou la? Èske nou tout byen chita la? Nou pral fè koze. Mesye, fè plas pou Soukaina chita. Fè plas pou Soukaina mwen, silvouplè. 4000, 5000 moun. Ok, ok, ok. Nou te 5000 talè a. Nou te 5000 talè a. Ok, m santi tout moun chita la. Ricardo, daprè mwen la, tout moun chita nan plas yo la. Tout moun chita nan plas yo la. N ap ap mande sekirite, tanpri. Sekirite yo, silvouplè. Sekirite yo, silvouplè. Sekirite yo, silvouplè. Soukaina ki la, Soukaina ki la. Wi. Bonsoir, Souka. Bonsoir. Sorry, guys. M t ap kondwi. Jiska prezan, Souka, n ap tann de fason fòmèl yon eksplikasyon avèk piblik Hit Magazine nan. Ok, jis pou yon segond, paske manman m pral fè van pou mwen. Manmi, yo egzajere. Pran. M cho, guys. Paske m t ap kouri. Sorry. Antouka, Soukaina vin tou bouke wi mezanmi. Oh! Sorry. Sa vle di Soukaina n ap tann ou vini nan live la tou bouke, tou swe Soukaina. Oh! Sorry. Ti bèt, bon ti bèt wi. Sa vle di Soukaina, Soukaina, Soukaina ban nou vrèman eksplikasyon kisa k t ap fèt. Ki kondwi ki t ap fèt? Ki kondwi? So, m te West Palm Beach, epi fò m te desann Fort Lauderdale, so te, like, Hello guys, ban m yon segond, I'm hot. Byen fèt. Men chen foure pye l an tchaka. Antouka, Soukaina t ap kondwi n pa gen pwoblèm. Tout sa w di n nou pa gen pwoblèm. Tout sa w di n nou pa gen pwoblèm. Piblik la ki vrèman t ap tann ou, gen 5000 moun ki te chita la a. Soukaina, m konnen ke w fatige vre, ou te vrèman fatige, anpil chalè, m pa konnen. Men, kijan jiska prezan ke w santi w nan show a? Souka, kijan ke w santi w nan show a? Byenvini, mèsi paske w aksepte envitasyon nou. M kontan. Ekip la t ap ban m chalè, but I'm good now. Bon, I'm almost good. Paske m ap chache yon bagay m met telefòn nan m pa jwenn. Ok, ou pa jwenn li. Ou pa t gentan planifye sa. Men, ok, kounye a la, ban nou vrèman yon ti eksplikasyon tou kout sou bouke a. Sa di wi? Sa di? Waw! Waw! Dakò, byen fèt. Ok, Souka. Men chen foure pye l an tchaka. Antouka, mesye, jan nou te anonse l, Soukaina Marcellus ki la, ki pote eskiz li, menm si l pa fè twòp pale anpil, pou l di nou kisa l t ap regle. Men, wi, se jis ke m bezwen wi, ou bouke. Wi, dakò. Ou bouke. Nou wè, nou konprann, nou sou men nou, nou gran timoun, nou pa egare, e nou salye Manmi Souka, e ki petèt t ap fè dilijans aske w fini rapid nan sa w t ap regle a pou kouri vin jwenn nou. Li joure tou. Wi, wi. Antouka, mèsi bokou Souka, pou reta lan. Kòman sa ye, kòman sante w ye, e kijan ou santi w prè aswè a pou nou demare show Hit Magazine nan? M eksite, m pa ka tann pou n kòmanse, m bezwen ti mesye yo k ap pale la, ki pral byen pale avè m pou nou, let's see, nou pral wè. Ok, ok, ok. Ok, antouka, jis avan ke nou kòmanse, Hit, ou mèt monitore, an nou kòmanse pran moun yo ki ap voye envitasyon. Souka, nou toujou poze ti kesyon sa avèk chak grenn envite ki nan show a. E avan ke moun yo rantre, e pou yo kòmanse depoze sou ou, èske ou ka di piblik la yon ti kras, Soukaina ki tip de nèg ke l renmen? Soukaina, èske Soukaina gen yon prefere? Èske Soukaina gen yon direksyon nan romantisite l? Pale nou yon ti kras de kijan w vle nèg yo. Bay nèg yo yon direksyon aswè a. M vle nèg yo kòmsi rete yo menm. Paske m t ap gade live ki te fèt dènyèman an, nèg yo t on ti jan ap chanje vwa yo, ap bay pwezi. M pa vle sa. M vle nou pale like G, like real thugs. Pale kòmsi like yourselves, be yourself. So se sa m vle. Depi yon moun ap pran pòz, sa w te manje yè swa, ou santi lèzanj, ou this ou that, pa vin ak pawòl sa yo silvouplè. M manje yè swa, m manje deja, pa mande si m manje, e m pa tonbe nan syèl la, I don't wanna hear that, so. Dakò. Byen fèt. Humm. Men chen foure pye l an tchaka. Antouka, nou tande Soukaina ki pale avè nou dirèkteman. Men kite m di w Souka, kite m di w, Moun yo genlè gon mo y ap tann, men yo poko jwenn li, men panse, m pa konnen èske w ap bay li nan mitan. Èske w ap bay li nan mitan? Èske jiskaprezan, Hit, nou poko resevwa, nou poko gen moun ki monte, men n ap tann. Nou poko gen moun ki monte, n ap tann. An nou lanse envitasyon ofisyèl avèk tout moun aswè a ki t ap tann aske Soukaina Marcellus monte, aske Mechanste monte. Soukaina monte avan paske se fi. Mechanste ki gentan prepare la, misye, m fèk sot gade la, misye nan yon diksyonè, misye nan yon ansiklopedi, l ap eseye remonte moral li avèk mo, aske anyen pa etone l aswè a, paske yo di l medam yo prepare a 100 pou 100. Antouka, Soukaina ki gentan la, Hit Magazine Haiti ki ap monitore live la jiskaprezan, misye pwal resevwa moun yo la. Antouka, nou pwal pran yon ti poz Hit Magazine, e le tan ke nou kòmanse resevwa kèk envite aswè a ki vle patisipe avèk Soukaina Marcellus. Yon ti poz Hit Magazine Haiti. Magazine ou ye, magazine. Bonjou, bonswa tout moun. Enfòmasyon k ap fè aktyalite pou jodi a, Hit Magazine Haiti kouvri 10 depatman peyi a. Blogè sila ki tounen nimewo 1 nan kesyon enfòmasyon, inovasyon ak divètisman, Hit Magazine Haiti, tout kote, an menm. Yo, mwen Sendomeng e m branche Hit Magazine Haiti. Mwen menm, mwen Jules Jérémie. M Pòdepè nan moman an la. Wè non an, magazine ki. Ban m di yon bagay. Ban m di nou. Gade konbyen moun ki gen nan show an. Gade konbyen moun ki vin chèche distraksyon an. Si toutfwa yon moun ou pa anvi patisipe, poukisa w voye demand lan? Wè. Poukisa? E. Tout moun Gad, ok, talè bro. Gad konbyen moun ki vin enjoy yo. Gad konbyen moun ki anvi distrè yo. Ou pa anvi patisipe, poukisa w voye demand lan? Ok, n ap kontinye bro. Mezanmi, jan Hit Magazine sot di l la, silvouplè, si nou pa vrèman gen anvi patisipe nan show a, pa voye envitasyon, tanpri. Pa voye envitasyon paske n ap vrèman gate sa k ap fèt la. N ap vrèman gate sa k ap fèt la. Lè w voye yon envitasyon, gen yon live ki gen 7000 moun, plis ke 7000 moun k ap gade l. E lè w voye yon envitasyon pandan se tan ou pa vle patisipe, gen pratikman 1000 a 1500 moun, 2000 moun k ap voye demand. Sa vle di nou pa konn kiyès pou n chwazi, nou just fouye men pran. E lè w fè sa, ou gate live la otomatikman. An nou vrèman rete nan lòd avèk disiplin. Epi pa bliye ke tout moun la lakay yo. Si nou anndan la, n ap fè ti konsome nou la, n ap enjoy nou la, Soukaina ki gentan prezan la, Ricardo Beats ki la, Hit Magazine ki la, mwen menm Thierry mwen la, fanatik yo ki la, n ap enjoy nou ansanm la, n ap monte, n ap monte, n ap monte. An nou kounye a kòmanse resevwa envite yo. Si w vle aswè a sòti avèk 600 dola ameriken, se kounye a pou pwouve w nan show a. Nou salye tout blogè k ap fè yon travay ekstraòdinè nan kominote nou an. Ricardo? E youn nan bagay ki vin pase se ke gen anpil moun k ap voye demand men ki pa vrèman prè pou yo patisipe ansanm avè nou. Silvouplè, si n pa pare pou n patisipe nan show a, pa voye l ditou. Paske a chak moun ke n chwazi pou n pran, nou pa chwazi monte. Ok? So kounya la, ann eseye jis aji an moun ki gen matirite pou ke n jere show a jan pou n jere l. Ok? Nou ka kòmanse voye demand. Pa bliye aswè a moun ki rive genyen, se li k ap sòti avèk 600 dola ameriken. Hit Magazine te deja dispoze pou li bay 200 dola ameriken e Soukaina Marcellus envite ke n ap gade la sou twazyèm kadran, li te li menm tou di l ap double a 400 dola ameriken e gen 2 lòt fanatik Hit Magazine ki monte pant lan ankò a 600 dola aswè a. Si tout fwa ou p ap patisipe nan show a, pa voye demand tanpri. Nou salye tout menaj, nou salye tout menaj. moun, tout mennaj moun k anba live la. Antouka. Purchase your track today. Ebyen, si n ap fè sa, m ap monte ansanm avèk, n ap tou monte ansanm avèk Mechanste. N ap tou monte ansanm avèk Mechanste. N ap tou monte avèk Mechanste. E pou n monte avèk Mechanste, n ap pran yon ti tan pou nou desann. M ap pran yon ti tan pèsonèlman mwen menm pou m desann. Epi pou nou remonte sou paj Mechanste a. Bro, talè, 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 talè. Ou p ap desann non, mwen menm k ap retire w nan live la. Ok. Paske si se ou k desann, li pral bay pwoblèm. Ok. Ebyen fè sa kounye a epi n ap remonte ansanm avèk Mechanste kounye a. M pa la, m fè yon ti deplase, m ap retounen. Bye Thierry. Bye bye. Kòman se ka, Thierry? Thierry. Misye foure pye l nan tchaka. Thierry. Souka, nou pral fè koze. Wi. M jis bezwen bagay m met telefòn mwen an but m pa konn kisa guys. Se yon zonyon. Souka. Manmi gen zonyon la. Pon zonyon pwès. Li ka rete vre wi. Manman m vrèman pran. Wè, mete l sou yon zonyon, l ap bon. Wè. Vyolè wi. Bon zonyon jwenn la nèt. Montre moun yo li ankò, Souka. Screenshot! Kòman zonyon sa rele? Vyolè. Vyolè? Manmi, manmi fò fè van. Bon, Ou nan esi ou cho? I'm hot. Paske limyè. Ok, kounya n ap tann Mechanste. Jistan Kris pran m. Oh, m ap salye. Sorry guys. M pa enpresif, so m ap salye. Gen pakèt bann zanmi m anba live lan, so hi guys. Wè, ou ka salye wi. Hein? Ou ka salye, salye Greg, tout moun ki renmen zon menm jan avè w. Greg promo la. Non, moun ki renmen zon menm jan avè w. Nou pa rive jiske la. Mèsi. Oh, France, bisous chérie. France zonyon. Souka zonyon. Chak moun yo n ap oblije mete zonyon dèyè yo. Greg promo zonyon. Zonyon. Oh wi, sa ka, sa son extra, sa son extra pwen. Si yon moun pa nan live la avèk zonyon, sa son extra pwen. Wè, zonyon. Epi manman m la tou, man m ap bay pwen tou, so, please. Ok, nou gen Rocha ki anvi patisipe nan live lan. N ap pran Mechanste dabò. 8000 moun, wow. That's amazing. Mechanste. Mechanste. Jistan Kris pran m. Mechanste poko la non. Li poko la. Antouka. Wi. Ou toujou zon zon. Sa w pale pale byen. Non, èske ou toujou zon zonyon? Oubyen èske ou pa zon zonyon ankò? Hein? Kòman? Yn magazine pa vle pale. Non, m timid. M timid. Ban m di w, ou menm ak Greg Promo sou menm bato, ou konn sa? Se mwen k met, okontrè se mwen k met Greg sou bato an. Oh, e ou menm ki mete Greg nan zonyon? Bon koze. Ok. Di nou plis. Yeah. Bon, e li k pou ta di nou. Konbyen tan Greg gen l ap fè zonyon? Mezanmi, pa poze m kesyon sa yo, paske li nan relasyon, mezanmi, ann pa fè sa. Oh, depi li nan relasyon, ou pa ka pale de zonyon l? Non. Ok, m konprann. M dakò avè w, wi. Paske Greg k ap fè zonyon nan moman an la, nou pa ka deranje l vre. Manmi, fò w ta kenbe telefòn mwen an, wi. Paske fò m fè stil a menm, fò m pale avèk menm, m pa kapab. Fò jestikile. Fò m fè jès. Fò w ta kenbe telefòn nan konsa. N ap mande pou Mechanste, silvouplè. Mechanste. M pap ka kenbe l. Talè w lage l. Nou gen Souka Zonyon avè nou. Aprè Souka, n ap gen Mechanste. Mechanste poko la non. Mechanste poko la. Oh, sa w di a ka mache. Mechanste poko la. Bravo. Non, li pa prete non men. L ap rete. L ap prete m? L ap rete. Mwen ki jan mwen? Mwen wè. Mechanste poko la, Mechanste poko la. Nou gen sou kazon avè nou, n ap tann Mechanste. Sou kay ranmase louch mezanmi oh. Bon, men bèl blag zon la l pa fache. Li, li, oh! Kòman w rele? Yo, Bèl blag relax, zon. relax, Tchou. Kòman w rele? Bèl blag. E pa avè w li pale non. Ou pa reponn? Bèl blak li rele. Misye ap ba w non. E misye k ap ba w non. Bèl blak ou rele? Bèl blak zonyon. Misye ap pale. Kite misye pale non. M wè w gwo aksan, ou sot Okap? Oh, natif natal, baby. Ah, ok. Se soti Lenbe. Kòman w rele? Bèl Ricardo Beats. Hein? Ricardo Beats. Ricardo Beats. So w distrè w? Oh, nan kisa? Zonyon? Oh. Oh. Eh eh. Nou pa nan nivo sa. Eta sa, li yon ti jan twò wo pou mwen. Dakò. Byen fèt. Byen fèt. Manti wi. Ok, Mechanste la, Mechanste la. Mwen yo ka fè chak. Apre Mechanste. Mechanste la. Mwen salye tout moun nèt. Ki sou magazine. Mwen dire ke nou chanje jiska prezan. Nou avèk Mechanste, ki se dezyèm envite sware a. M oblije kite dekò pa m nan pou mwen nan menm dekò ansanm avèk Mechanste paske nou gen sèlman 3 kadran e yon kadran pou envite yo. Brother, sa kap fèt man? E anfòm e nou salye, bon m pa ka di nou salye magazine pou pèsonn pa reponn paske nou fwa gen magazine e nou sou Karina, nou salye tout moun ki anba live la e ti Mèch in the building. Mèch. Exactement. E kounye a la, pa bliye ke, pa bliye tout moun ke objektif live la se aske. Talè, talè, sa m wè sou Karina ajoute yon bagay, sa k pase? Pa mind mwen guys. Ou ka ajoute yon zon. Soukaina se Mechanste, Mechanste se Soukaina. Nou se 2 envite aswè a. That's my brother. Okay? Bon, m pa t konnen. That's my baby. An nou, an nou, oh, your baby too? Ok, enben pale, pale moun yo plis de baby, brother, fè ti diferans ant 2. Non, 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 se jis, non. Yeah, that's my sister. Oh, that's your sister? Yeah. Ok. Yip, nou pral kòmanse resevwa envite yo la. Nou pral resevwa envite yo la ki pral koze avèk Mechanste oubyen Soukaina Marcellus ki desann live la ankò. An nou. Sou ka tonbe ankò. An nou kòmanse resevwa envite yo. Èske moun yo ap rele la? Brother, sa k ap fèt? Anfòm, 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 Thierry. E, se yon plezi pou nou resevwa w nan Hit Magazine Show, men se kòman w rele? E, non pa m se Rotchalit. Ok, la gen Mechanste, gen Soukaina Marcellus, e 2 envite nou pou aswè a, e pa bliye ou gen pou ou tize youn nan envite yo aswè a. Ok. Gade, gade, li soti pran sekirite. E soti avèk 600 dola. An nou ale, ou genyen 5 minit pou pwouve w aswè a. Terry, Terry, talè, bro. Bon bagay, m panse ke yon gwo bonswa. Hello? Talè. Se yon vanm? M pa wè madanm mwen. Ban m yon ti tan, Hit Magazine ap di yon bagay. Talè, talè, talè. Dabò, ou konn prensip show an. Prensip show an, se yon show ki fèt nan respè yonn pou lòt. Imedyatman ou di yon bagay ke ou pa t sipoze di, n ap tou retire w sou live lan, otomatikman. Se yon show ki fèt nan respè yonn pou lòt, ok? Dabò, avan menm ou kòmanse pale, w ap prezante w, w ap di kòman w rele, w ap bay tout enfòmasyon sou ou, aprè w ap gen 5 minit pou koze avèk fi an. Bon bagay, bon bagay. Deja mwen menm mwen se Rotchahit, nèg Okap, ou konn bèl gason Okap, sou Joel lan. E m panse ke youn nan bagay ki fè m kontan plis, se lefè ke m te pran ti tan pou m wè DD an show, m renmen sa anpil men. Ou konprann? So, nou se nèg ki pa, bon, banm kite epi bagay, ou konprann? So, jan m di l lan, e mwen m se Rotchahit, e nèg Okap, an gwo, m p ap di plis, n ap konnen plis aprè. Ok, ou prezante w, kounya, men kisa k pral pase la. Ou konn prensip show an deja. Ou pral gen 5 minit pou koze avèk fi an. Met granmoun sou ou, met jèn jan sou ou, imedyatman ou santi w prè, n ap demare. Anfòm. Ou pa bezwen timid, ok? Oh. Pare? M te ka timid vre, men m tèlman enpresyone a sa ke m sot wè an, brèf, m gentan pran yo kounya. E, kòman w ye, w anfòm? Anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm. Okontrè, e talè an, m te yon ti jan manke, men la m tèlman anfòm ke on ne peut plus. Wow. Ou kapab remake ke kèk distans ke m t ap fè depi talè an, se lefè ke m twouve kòmsi dèfwa, m santi ke vwa a kòmsi manke pou m ta va salye w koz jan m wè w lan, but, e, bro, vini m pale w, but, yon ti bagay pou kite nan pou mwen, silvouplè. Talè, talè, talè. Youn nan bagay ke m tire nan dènye son saksofòn nan, sa raple m yon videyo ke m sot sou li talè an, pandan show an te kanpe an. Brèf, paske youn nan bagay ki rive, se ke m te tèlman panse a ou, kèt, lè show a poze, m di kèt fò m fon al gade demwazèl la ankò, paske m te trè enpasyan. So, son sa raple m kò w ki t ap defile sou yon ti bout videyo, se te vrèman, vrèman, vrèman ekstraòdinè. Kòman w ye menm? Pale avè m. Kòman w ye? Èske w anfòm? M anfòm, epi kòmsi w fè m ap wouji, so m renmen sa, w abiye, epi ou pa lèd tou, so. Mèsi. Bon, deja m panse ke youn nan bagay ke m pap twò, paske m anvi di plis, men m pral eseye di mwens, paske m panse ke nan mwens lan m ap kaptive w plis. Wa. Ou konprann? Paske youn nan bagay ki rive, yon moun tankou w, so, kite m di w ke w se yon queen, ou konprann? Ou se yon queen, rezon an se pou de rezon. E kite m ba w yon ti, sa, bon, youn nan bagay ke m renmen lakay ou plis, se ke se fason w. M renmen yon fi ki move, yon moun kòmsi ki, Wow, ki la cho kòmsi natirèlman. Ou wè sa? Sa se prefere m. Sa se prefere m anpil. So, m konnen ke ilèvrè ke pou le moman, m pa anvi fè twòp ti taton. Paske la m pa pral pwomèt ou de bagay ki pa ensanse, de bagay kòmsi ke ki pral, kòmsi ki pral rete nan memwa. Paske m deja konnen ke w se yon moun ki gen tout sa ke m ta va pwopoze w deja. Ou konprann? Men lesansyèl, m ap jis rete nan mwen menm pou m di w mo yo ki pi, pi, pi sansib la. M apresye anpil. Anpil. E youn nan bagay ke m te trè, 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 trè renmen, se lefè ke lè m wè w nan afich la, m di kèt, m pa ka pa la. Ou konprann? E m anvi, m anvi, m anvi pou ta va kite m fè yon bagay ansanm avèk imajinasyon plis. Koz, m pa anvi vini la san ke m pa imajine yon bagay kòmsi ke se espesyal ansanm avè w. Ou konprann? So, m anvi imedyatman la kote m chita la pou m ap imajine mwen menm k ap pral mete yon bag nan men w. Ou konprann? Men avan tou, avan tou, avan tou, avan tou, Avan tou, bro, vin, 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 vin fè kè madanm nan kontan ankò pou mwen silvouplè. Wow. Ki madanm? Jis kite m pran mo, jis kite m pran fraz pou m demoutre w ke ou ka fè otè, ke ou ka fè baz. Li menm, l ap ba w tout lanmou san l pa fè w mechanste. Demoutre w ke l ka renmen w plis pase mechanste. Pran lanmou an, fè l fè tout sòt de magazin, ekspoze yon lanmou devan Hit Magazine. Ba w kado, wi, fè w ri kado. Ekspoze yon lanmou pi plis pase Ricardo. Demoutre w ke li ka fè w viv paradijak. Li gen yon lanmou pou ou ki se yon lanmou paradizyak. Yon lanmou ki etènèl. Respekte sa. Akonpli m akonpli m. Akeri m akeri. Wow! Li poko fini. M gen lenpresyon. E, a eskize m wi, prensip show a. Nou konn prensip show a, nou bay chak moun 5 minit. Ou sou sa toujou, Sika? Ouvè bouch ou, manmi. Li fè m renmen mennaj li. M panse ke gen bagay se mizik ki ka fè. Mo yo tèlman anpil ke m vle redwi l a yon sèl. M apresye w anpil. M ap kontinye apresye w. Ou se favori m. Bon, jan m te di l la, se ke se 5 minit nou ba chak moun. Li 5 minit la rive? Pa rapò, yes, lontan. Men pa rapò a aske ou menm, ou renmen sa k t ap fèt la, nou jis lese l ale. Ok? Paske nòmalman se ou menm ki chèf, se ou menm ki, se ou menm k ap deside. Donk, nou fini la, nou fini la, nou pral pase rapidman a moun yo ki pral bay pwen. Yon dènye bagay ke m t ap renmen di Queen nan. Paske o debi de tout sa ke m fè la, il est vrai ke m p ap ka tande vwa w nan telefòn, m p ap ka jwenn yon teksto apre show a, m p ap ka tande, m p ap ka jwenn yon ti soupi talè paske nou pa abitye box. Men yon sèl bagay ke m ta ap mande se ke se yon 10 sou 10 babe. I love you. Ok, so, kilè m ap bay nòt? M vle bay nòt tou. So, m ap ba l Ou te vle di yon bagay Ricardo? Non, poko. Ah. Ok. N ap pran moun yo avan. Ok, ok. E, Mech, Mech, eta, eta gen yon jèn jan serye. E patnè m, Bon, se bagay. Eta gen jèn jan serye. Si w t ap bay misye yon nòt bro. Konbyen ou panse w t ap bay misye? Jis avan, m renmen jan misye parèt lan. Sof ke m pa vrèman konnen entansyon, èske se yon fi li rankontre pou premye fwa oubyen se yon moun li konnen deja k zanmi l. Sinon, m panse misye jere sa. Sof ke enstriman misye itilize a, yo plis itilize l pou antèman. Ou konprann? Sa vle di, sa vin fè m gen santiman ke, non, like, se nan yon antèman m ye. Bon, daprè sa, m panse misye jere. Sinon, si e te yon lòt enstriman, m panse li t ap 100%. Sinon, misye jere. Yeah. Epi ti cheve, ti nòt ou ka bay misye? Ti boy, ti kostim, bagay, Ki nòt, Mich? Sou konbyen? Sou 10. Sou 10. Sou 10. Misye fè 7, wi. Misye fè yon bon 7 la. Misye, yeah, misye fè yon bèl 7, wi, pou mwen, sou 10. Ok, Souka. Ok, sa se nòt Mèch. N ap di moun yo ke nòt Mèch la se yon koutwazi, men se koutwazi. Se Soukaina avèk Mèch la k ap gen. Li pa konte, ok? Paske li ban m bag, li ban m rap, li ban m, you know, ti pwezi. So, mwen ba li 9 sou 5. An li devan dèyè, but 9 sou 5. 9.5. 9.5, sorry, sorry. Sorry, li dekontwole m, sorry. 9.5, ok. Kounye a, n ap pran piblik lan. Piblik lan, konbyen n ap bay misye? Nou talè, mechanste, 7. Sa pou l te fè ankò, mezanmi? Sa pou l te fè ankò? Li cute, li rap, li mete mechanste nan rap la. Non, men se pa paske mechanste nan rap la pou mal. Ou konprann? Mwen menm son gason, sa vle di fò m pi di, e m konn kisa pou fi, sa vle di, ou konprann, misye gen yon bagay li ta ka ajiste, sinon misye fè yon bèl 7, that's it. Ok. Misye fè yon bèl 7. Ok, kounye a n ap pran piblik lan. Ou konnen, le plus souvent, lè moun nan deyò teren an. M pral frape medam yo tou, wi. Wi, frape yo di. N ap pran piblik lan kounye a. Piblik lan pati. N ap pran 5 premye moun yo. 5 premye moun yo. Bay nòt. Moun k ap bay nòt yo, n ap pran 5 premye moun yo. 8, 9, 4. Ey, ban m di w yon bagay Souka. Ou konn sa k pase nan bò kote pa m lan? Ou konn moun yo tèlman ap moute m pa ka wè nòt yo. Ok, so se 8, 9, 4, epi yon lòt 8. Mwen yon 10 tou? Non, men ou te di 4 premye yo, right? Ok, ok. So, n ap kenbe 8 lan. Ok. 8, 8, 8 sou 10. Watch out. Non men, jis avan, kite m di nou, si, m panse se ta ka nòt Soukaina ki sipoze konte, paske se li menm, se sa l wè a, se li k konn sa l renmen, ou konprann? Gen piblik la. Non, bro, bro, ban m di w sa k pase. Ok, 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 good, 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 ok. Wè, ban m di w, men, wè nou eseye ekilibre l. Nou pa ale, nou pa ale pi wo ke nòt Souka, nou pa ale pi ba tou. Nou ekilibre l. Antre piblik la avèk Souka. So piblik la ap gade tou. Ok, bro. Pa gen pwoblèm. Monchè, mèsi pou patisipasyon. Mèsi bokou, brother. E an nou resevwa yon dezyèm moun. N ap salye 11 000, plis ke 11 000 moun ki la a, kanpe flat. 11 000 moun ki byen chita. Pa bliye m te di nou sa talè a, lè te gen 5 000 moun, m te di nou ke stad la gen kote pou pran moun toujou. M te di nou sa, m te di nou kwense kò n bay moun monte. Nou pa t kwè m, ebyen nou la a nou wè 11 000, e m garanti nou gen kote pou n ta fè yon 20 000 moun aswè a. Mawone gen kote pou n ta fè yon 20 000 moun aswè a. Ou konn trè souvan, ou konn pi gwo pwoblèm m genyen, Thierry. Se moun ki pa anvi patisipe vrèman ou k ap voye demand yo. Yeah. Sa vrèman Mezanmi, ann pa fè. Jis pran yo rapid epi retire yo rapidman, se tou. Like, ou pap ka. Ann pa fè dezòd. Hit Magazine se lakay nou, se djaz nou, se pou nou li ye, se antre nou n ye la. Pa gen moun deyò la, nou tout la, se de moun ki Fò n ta ale pi rapid wi, guys. Paske mwen. Wè, wè, n ap jere, souple. Men Soukaina, jiska prezan, kòman w santi w nan show a? Èske w toujou anfòm? M santi m byen, kòmsi pou premye envite an fè tout sa, m pa konn kòman dezyèm moun nan sa l pral fè, but misye byen pase. Ok, m te poze, jis pandan li t ap pran moun yo, m te poze Soukaina kesyon sa, m panse kesyon sa pou ou tou, men m te di Soukaina, E kijan l panse mesye yo ta sipoze rive aswè a, ki tip de nèg ke l renmen antanke fi? Ou menm brother, èske w ka pataje avèk moun yo la? Bay medam yo yon ti direksyon pou di men kiyès y ap vin pale avè l aswè a, men ki direksyon pou yo pran. Ok, mwen menm, mwen, petèt, bon, m konnen, m pral di, men m ap toujou kenbe imilite a. Petèt paske Martine, gen fi k ap monte pou yo koze vrèman, se pa lefèt ke se petèt mwen menm. Sinon, se yon bagay nou konnen ke sosyete nou an pa aksepte, se pou yon fi ap koze avèk yon gason. Yeah. Ou konprann? Donk, m pa pral egzije pèsonn anyen pou mwen, epi n ap wè sa k ka fèt. Ok, men jis avan, kijan w santi w aswè a? Ou santi w Mechans-T oubyen Jonathan? Bro, depi m pa nan mikwo, depi m pa nan studio, depi m pap jwe, depi m pa nan pwogram, pa gen rapò a Mechans-T ditou, se Jonathan, ou konn sa deja. Ok. E Hit Magazine, n ap kontinye? Wè, n ap kontinye, bro. N ap pran moun yo, n ap pran moun yo la, n ap resevwa envite yo. N ap resevwa envite yo. N ap raple, si vrèman ou pa genyen volonte pou patisipe nan show a, pa tanpri. Paske nou gen yon timing, nou gen yon tan pou n fini, e nou gen yon pakèt moun k ap voye demann. Tanpri, an nou fè bagay yo nan lòd epi disiplin. Pa bliye youn nan prensip show a otomatikman ke w monte, se prezante w avèk envite ke w ap chwazi a, si se Soukaina oubyen Mechans-T, otomatikman ke w fin prezante w, se kòmanse 5 minit. Nou gen yon envite. Nou gen yon pati. Bonsoir. Alo? Sa gen la? Bon. Tèt frèt, se kiyès? Benji, Benji. Ok. Èske ou ka, ok. Mwen ti jan wè w pi byen kounye a. What is that? Raple nou non an ankò. Benji. Benji. Ale. Benji, mèsi paske w rele nan Hit Magazine Show. Ou gen 5 minit pou pwouve w avèk envite yo. Kòman li la ankò? Kòman m rele? Souka. Ah, wè li. Sa se moun k ap fè dezòd. Sa se moun k ap fè dezòd. Li tou ale yon fwa tou, wi. Wi. Sa se Se nou k voye l ale? Lontan. Non, men si l pa konn non m, fò l mande. Sa l vin chèche la tou. Klè. Ou hors du sujet, il va pas venir là. Yeah, you're right. Met chapo a deyò. Sa vle di se Ah, chanpàn an deyò se, lontan. Ok. Se se pull up. Sa gen la, wi. Sa gen la. Bonswa, Ti. Pa pi mal non, e ou menm? Poze, tèt frèt, wi. E Nou trankil? Mèsi paske w rele nan Hit Magazine Show. Se kòman w rele? Oh, non pa m se Black Haiti. Black Haiti, ou vle patisipe nan show a, ou monte pou yon envite, ou gen 5 minit. Yeah, yeah. M vle patisipe nan show a. Ou gen 5 minit pou pwouve w. Ok. So, m ap jis prezante m pandan 5 minit lan. An kòmansman, m felisite nou pou si bèl show sa, ok? Ma Super, pe enpòt non ke w te genyen, jodi an m pran otorizasyon, m chanje non sa, m rele w Oksijèn. Pran yon minit pandan m rele w Oksijèn nan pou reflechi. Pou panse avèk mo ki rele oksijèn nan. Yeah. Ou konn sa oksijèn siyifi, ou konn sa oksijèn vle di? Ok, nan moman an sa fè m rele w oksijèn, pe enpòt non manman w te ba ou, mwen m efase l paske nan moman an m malad, m malad oksijèn sa ke ou, oksijèn sa ke mwen m ba ou non rele a. So, moman an m rele w oksijèn se paske m santi ke m lopital, m santi ke m swaf oksijèn sa. Tout kote m pase, m pa ka jwenn oksijèn sa. Mwen menm m pran non sa m ba ou l e m pran angajman sa. Pou m rele w oksijèn, m pa ba w manti. De tout fason, ou se oksijèn ki pou mete m sou de pye m la. Ou se oksijèn ki pou fè kè m kontan la. Ok? Ki pou fè m ap souri. Ok? So mwen m pa vin pou m pale anpil, men sa m gen pou m di an m ap di m fini. Premyeman, w ap tande sa m ap di w lan, premyeman, pe enpòt, m pa, m pa, m pa yon, m pa yon gran flannè, pe enpòt sa l ye a, jodi a m pran angajman mwen menm pou m pran w kòm madanm mwen, vle ou pa e m reponn tèt mwen kounya. Kisa? Ok. M pran w kòm madanm mwen, ou konn wè gen, gen, gen moun, gen, gen gason k ap tann repons nan men, nan men yon fi, mwen menm m pran angajman m reponn tèt mwen. Jodi a m konnen ke mwen ou se madanm mwen, ou se oksijèn mwen, ki pou pèmèt mwen ekspire. Ok? Yeah, Mechanste big up. M big up ou Mechanste. Bro. Yeah. Sa vle di, sa vle di, sa fè. Talè ap mwen souple. An? Èske ou ka repete dènye fraz ke w sot repete talè a la? So, mwen, mwen, mwen di konsa, tande, w ap tande sa m di w la, m di l konsa, mwen m pa vini pou m. Otorizasyon, m pa pral tann repons nan menl pou l pral di m pran otorizasyon m reponn tèt mwen li se madanm mwen. Ok. Sa vle di, Men, m pa fò m tande w bagay kòmsi ekspire talè a la. Respire m di w, respire. Oh, ok, sorry, sorry. Non, ou konnen. Bon. Yes. M pa menm ka opine, sa vle di ou pran desizyon pou mwen? Non, paske m gentan rele w oksijèn. Vle ou pa, ou pa ka kite m mouri a. Ok? Kesyon minit misye a rete. Sa sa fè m di w pou yon minit. E sa fè m di w pou yon minit. E sa fè m di w pou yon minit pou kapab fon ti panse, fon ti reflechi avèk mo ki rele oksijèn nan. Ok? Wi. Yeah. Se son makout romantik wi la. Misye kolo ak tout zam li. Antouka, èske 5, èske 5 minit E sa fè tou, e sa fè, e sa fè m pa vini pou m di, pou m di, pou m di yon seri de pawòl ki, ki pral fè ti bagay sesi sela. Grenn mo sa senpleman sifi pou l, pou, pou l rezoud tout pwoblèm nèt. Ok. Ok. Yeah, ou satisfè? Si m satisfè? Oh. Yeah. But m renmen, m renmen tòg, m pap bay manti, m renmen nèg ki, ki, but on ti jan, on ti jan twò, ou konprann? Non, cheri, cheri, jan w wè m nan, tande, jan w wè m nan se konsa m ye, ou konprann? M pa, dayè, dayè, tande, tande, m vle fè w konprann sa. M se orijinal black. M se orijinal black. Cheri, m renmen w, se renmen m ap nèg prèt, m di w m renmen w, m renmen w, fini. Ok? Pa gen pou m pale anpil. I respect that. M respekte sa. Yeah. Manman m di dan, dan, dan. Ok. Non, anpil fwa. Antouka, antouka, mèsi brother. E Soukaina, e se ki, se konbyen ou bay misye sou 10, jis avan ke nou pran piblik la? Pa fache non. Yeah. Ok. Oxygène, ou fini? Kòman misye rele? Yeah. Oxygène. So, so talè, se Oxygène misye rele? Oxygène m rele. Kòmsi, jan misye parèt la. Bon, bon, talè, Oxygène, talè. So nan lespri m panse se on ti jèn wi ki parèt la. On ti jèn? Ok, Souka. Sa son bon punchline. Ok. Ok, Souka. Ok, m pa gen pwoblèm, m byen kontan, m byen kontan, m byen kontan ti trip la. Talè Oxygène, poko ale nan Oxygène. Yo pral poste? Ok, ok. Non, cheri, cheri, ou pap ka, ou fin koze, ou pap ka pale konsa twòp nan live lan. Ok, Oxygène, fòk ou ta poze wi, paske minit lan gentan pase. Souka, konbyen w ap bay Oxygène sou 10? Li ri twò fò. Yo, pa gen pwoblèm. Li ri twò fò. Ok, ok. M byen kontan pou trip la. Piblik la. Ou bay Oxygène 4, Souka? Non. Hein? Konbyen? Souka gen la nan van. Oh, e mwen esye ladan. Twò fò. Non, enben se pa trip n ap trip. Se pa trip n ap trip. Non, pou nou cho, brother. Bro, son non, nou tande, bro, ou vin nou cho. Yeah. Se pa kesyon de trip. Nòmalman, w ap poze pou genyen fi a. Otomatik. Oh, ok, ok, non, so, m pa t, m pa t, m pa t, m pa t byen pran sans li. M pa t byen pran sans li. Ban m di w, si w pa p swiv Hit Magazine, m swete w fè l. Paske nòmalman, fòk ou konnen moun ke. ke w ap vin koze ansanm avè l la avan tout choz. Se sa k pi enpòtan. Donk, avan, pa bliye, m pa konnen moun nan vrèman. M pa konnen jis. Se pandan, se pandan m ap. Ok, frè m, frè m, ban m di w yon bagay. Show a pa t fèt pou tout sa w ap di an. Ou fin pase, kounye a w ap pran nòt. Klè. Otomatik. Ok. Oksijèn! Bon, Oksijèn! Yeah, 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 yeah. Ok, Souka, Talè l ap ban m zewo, talè l ap ban m zewo. Ok, men ban m zewo kounya, ban m zewo kounya. So, m pa... So, ban m di, tande, tande. Ban m di, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. Talè, talè, ban m di w pawòl. Ban m di w pawòl. Ou fè 2, So, ok. Piblik lan bay 2. Yo di w talè, yo di w talè. Ok. Piblik la bay nòt, bro. Konbyen n ap bay Oksijèn? Ok, Rich, konbyen t ap bay? M pa gen pwoblèm ak sa, man. So, se pa yon show, se pa figi ap kwit, man. Yeah. An pasan, an pasan, an pa, ou mèt ale. Non, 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 vas-y, non. An pasan, m ta pral di ke m renmen le fait que li keep it real, m renmen sa, li pa kòmsi egzajere bagay yo, so li rete tèt li. But on sèl ti bagay, menm si dèfwa you keep it real, but fò gen yon ti, kòman di sa? Ede m non, guys. So, Souplès. Yeah. Bon, ban m di w, ban m di w, ban m di w, se kounya, se kounya, tande, se kounya m ap pran, mwen m panse se yon trip, se yon trip li ye, se kounya m ap pran sans li. Kòman m rele? Ok, an nou pran, an nou pran lòt moun. You know what? Ban m di nou byen. Oksijèn, rann nou yon sèvis. Swiv Hit Magazine, swiv chak grenn videyo n ap gen pou n lage, pou n konnen moun yo de tanzawot. Paske nòmalman, li mande yon ti tan pou n aprann. Se pa sèlman monte sou live vin koze. Ok? Paske pe enpòt de moun w ap gen pou koze ansanm avè l la, nòmalman fò w konnen l. Oubyen tou, menm si w pa konnen l, men fò w konn koze tou. Bon, Oksijèn, mèsi bokou. Non, ak senserite, Oksijèn te byen kòmanse. Paske mwen m te bezwen ti oksijèn. An nou di moun ki apèn monte live yo, paske gen de moun ki petèt pa swiv Hit Magazine, ki monte paske mechanste la. An nou di tout moun objektif live la se yon show. Se yon show ki mete 2 envite sou yon plato. E swa yon fi, swa yon gason ap gen chans pou li rele nan live la e koze avèk youn nan envite yo. E sila ki pi byen pase selon envite a e selon piblik la, aswè a ap sòti ak 600 dola ameriken nan pòch li. Wi. Èske w konn sa k pase la, frè m? Èske w konnen nou gentan gen plis ke 500 moun k ap voye demann? Ou konnen Tout moun Ou konnen Instagram, ou konnen Instagram bro, depi gen tout moun sa yo k ap voye demann, l ap bay pwoblèm. So, Ok, ann fè yon bagay ki senp bro. Moun ki anvi patisipe yo, mwen menm m ap voye envitasyon an pou yo. Ok. Moun sa yo ap di sa anba live lan, m ap voye envitasyon an pou yo. Ok. An nou byen verifye anba live la. Pa voye demand, men ekri anba live la pito, Hit Magazine mwen vle patisipe. Paske demand yo gentan twòp bro. Ou konn Instagram depi yo twòp, y ap bay pwoblèm. Granmoun, oh non. Moun ki anvi patisipe yo, ann ale. Ok, gen Wizy ki di mezanmi pran m. Wizy? Bon, Wizy la ki fèk di mezanmi pran m. Lil Wayne? Wizzy F Baby? So, ou di sa paske Oxygène sanble a 50 Cent? Oh, Fredly, frè m, Fredly Jean Baptiste. Ok, moun ki anvi patisipe yo, ekri anba live lan koz demand yo gentan twòp, Instagram pa bay nou aksè. Ok. Moun ki bezwen patisipe yo, n ap voye demand ba yo. Pou kiyès 002 sa Soukaina? Moun ki anvi patisipe yo. Non, li devan, li, it's 600, 600. Ok, jiska prezan n ap salye 10 000 moun, plis ke 10 000 moun ki kanpe la, san bouje. Fòk nou di ke anndan stad la la, se moun k ap sere pou chita, sere pou chita. E n ap mande moun ki nan bar yo silvouplè, pa twò vann boutèy pou moun pa sou aswè a Oh, Lidiana bay oksijèn 1. Pou moun pa twò sou sou kont nou. Oksijèn genlè voye vant li tout bon. Genlè son gaz lakrimojèn wi. So, Antouka, so, wi. Antouka, nou pral fè yon bagay ki senp. Tankou premye show an, kisa n te fè, nou te divize l an plizyè pati. Ok? N ap desann, n ap monte ankò. Ok, kounye a, kounye a men sa k pase. Lè ke moun yo ap voye twòp demand, Instagram pa bay aksè pou aksepte. So w pa ka aksepte anyen la? Non, li, ou pa ka aksepte. Sa ke m te di moun yo ekri, moun ki anvi patisipe, mwen menm m ap voye envitasyon an pou yo. But yo p ap tande though, ou konn sa? Enben ok, ban m di, n ap divize live la an plizyè pati jan n te fè l premye fwa. Ou dakò Souka? Ok. Men, ou dakò bro? Wi, san pwoblèm, nenpòt bagay. Enben ok, n ap koupe premye pati an, n ap rebalanse pou dezyèm pati. Ok. Ok. Nou gen Oksijèn gentan byen pase, nou gen Rotchat gentan byen pase, n ap vini. Ok. Ou ka byen renmen Oksijèn. Tou piti.